26 an. Mèsi, mèsi pou moun k ap di m bèl yo. E se Fedra ki klere m konsa, mekòp mwen se Fedra, tèt mwen se Fedra, and fosi mwen se Fedra. Se Fedra ki klere m konsa, epi pou m chita la pou m fè ti pale avèk nou. Mèsi pou moun k ap di m bèl yo, mèsi, mèsi. M pa vle gade kòmantè ditou, ditou, ditou. Non, non, oh, trankil. Ditou, ditou, ditou. E pale ou pral pale, papa. Non, m pa pale, m pa bezwen. M pa m ap gade, m pa moun di m ap gade sa. Enben, sa k fè m di w pa vle gade kòmantè a. Paske si w ap pede gade kòmantè, w p ap fokis sou sa w pral di a vrèman. Non, pa enkyete w, mezanmi. Tèt mwen byen plase sou zepòl mwen. Li 1300, rete 200. Y ap pataje. Oh. 1500. Ok. Mwen pran mwen papa. Fon ti bak papa. M ap di bonswa ankò avèk tout fanatik fidèl mwen yo ki la e moun ki vin joure yo tou. M salye nou paske nou la kanmenm. Nou fè pati de 1582 moun k ap gade live lan. M salye nou, m swete nou anfòm. M konnen gen anpil nan nou ki vini pou n joure. M konnen menm nou menm tou, nou anba live lan avèk fake paj pou nou eseye deranje nou. Men m byen regrèt sa, m p ap kite anba live sa pou nou rive anba po m, pou m ta mwen. Paske anvan m fè live lan, mwen menm avèk bebe nou chita pale pou sa. M pa kwè m ap kite nou youn la, e m ap gade live lan nan telefòn sa. M te fann bebe a. Epi tou, m ap li tout kòmantè k ap pase yo. Men m sorry, nou p ap ka deranje m avèk sa nou pral di yo. Donk, avan m fè bebe pas, tèt mwen klere nan Fedra. And si w ta renmen tèt ou bèl konsa, ou ta renmen achte yon bèl cheve konsa, ou mèt pase sou Instagram. Klike Fedra epi w ap jwenn li pou vin pran sèvis paw la. Se Fedra ki klere m konsa. Pou m chita la avè nou pou m fè live sa. It's okay. So, It's okay, it's okay. Nou pa vin fè yon live zen. M regrèt sa pou tout moun ki chita k ap tann zen yo. M ap bay bebe pale avan lè l fini, lè l santi l fin di tout sa l gen pou l di, l a ban m di de mo pa m nan. Bon. Fanatik yo kòman nou ye? Non pa m se Kelly. Non, m panse ke tout moun ki la konnen m. E a Widiana tout moun konnen m. Gen moun ki te konnen m sou TikTok deja, men gen moun ki konnen m gras avèk Widiana. Donk, m se fiyanse Widiana, tout moun konn sa. And m vin fè yon ti pale avè nou konsènan sou sa k ap pase sou rezo an. Donk, e mwen menm avèk Wid, nou deside met tèt nou ansanm pou nou viv. Nou se de jèn, nou prèske gen menm laj. Donk, deside n deside met tèt nou pou n viv lan, se pa nou ki chwazi tèt nou, se pa nou ki chwazi nou. Se Bondye ki chwazi nou mete nou ansanm. Paske nan lavi, pa gon moun ki pa fè erè. Si yon moun pa fè erè, voye premye kout wòch la. Tout moun fè erè nan vi yo. Men, e, erè konn padone. Kòmsi lè w fè yon erè, ou ka repare l. Gon fason ou ka repare l. Paske pou valè kòmsi sa lemonn fè nan je Bondye, alò si w repanti, Bondye ap padone w sa w fè. Donk, objektif live sa aswè a la, se pa pou kòmsi pale, vin voye moute, vin blablabla, kòmsi vin joure moun sou rezo. Se mwen menm avèk Wid nou, n ap vann nou lòt imaj. Dayè mwen menm, m se yon moun, m pa nan pale. Kòmsi tout zen k ap fèt lan, kòmsi m pa nan pale bagay, kòmsi si w wè m di yon bagay, m siyen dèyè sa m di an, se moun sa m ye. Donk, e, mwen menm a Wid met tèt nou ansanm pou nou viv. Men w konnen, depi de jèn ini ansanm, w ap toujou jwenn moun k ap vin foure de pye devan yo nan relasyon moun kòmsi pou yo kapab kraze sa. Paske gen lè nan Ayisyen sa ye ki pa renmen bon bèl bagay, ki pa renmen bon bagay. M pa gen pwoblèm si kòmsi yon moun di Widiana te bouzen, Widiana te madivin, Widiana te sesi, li te sela. Donk sa se choz ki pase deja. Sa yo pa enterese m. M toujou di sa. Sa k enterese m se prezan Widiana avèk fiti nou. Nou gen pou n prepare paske nou gen pou n marye, nou gen pou n gen pitit demen si Dye ve. Mwen menm, yo ka ap jwe Widiana sou rezo a, tout moun ap jwe l bouzen, this that. Mwen menm tou. M te gen dwa kòmsi yon bouzen gason. Kòmsi l ap difisil pou moun di m bouzen paske depi m plen fanm, plen fanm ap di m se bon jènjan. Poutan e pa sa l ye tou. M se yon bouzen tou. E pa sèl fi an ki ka bouzen. Donk, e moun rezo sosyo kòmsi itilize tout mwayen kòmsi pou yo kraze moun. Depi yo wè moun nan kòmsi ta fè efò, Konprann? Moun nan ta fè efò, kòmsi moun nan fè yon pa an avan ke li, donk yo prè pou yo detwi moun nan. Se sa fè, m di wi. Apre de jodi an, se mwen ki zanmi w. Ou pa gen zanmi ankò. Avèk grenn zanmi w te prezante m ki se Sendy, donk se Sendy m fè konfyans kòm zanmi Widiana. Sa vle di a sèl mwen l gen kòm zanmi. Si l gen yon pwoblèm, se avè m pou l diskite l. Whatever sa l gen an, se avèk mwen menm pou l diskite l. Paske m la pou li, m se fòs li. Paske menm ke nou ta lan ti pwoblèm, m pa pral moute entènèt pou m al lapide l, pou m al di, e Widiana ou te fè tèl bagay, ou te fè tèl bagay. Non. Lè moun zanmi a moun, Ke m ta renmen kòmsi moun al chache sa definisyon amitye, sa sa vle di lè yon moun zanmi a moun. Konprann? Lè yon moun zanmi a moun, m ta renmen w al chache kòmsi konn sa definisyon amitye an vle di. Donk, e m pa wè poukisa, e kòmsi pou de moun zanmi, Eskize m ap fini. Pou de moun zanmi, ok, pou kòmsi yo nan yon ti diskisyon, ou pa konn demen si w p ap re byen a moun sa ankò, ok, pou w ap chwazi lapide l, pou w ap chwazi di de bagay ki pou deranje l, pou w ap chwazi di de bagay ki pou devalorize l nan sosyete an, antanke yon pèsonaj piblik, m twouve sa lèd anpil. E m retire Widiana nan kesyon sa k rele zanmi an. E Widiana la l ap tande, li dwe mache sou lòd mwen. Paske m se gason. M se fiyanse l. Donk, si l di ke li pa fè tèl bagay, mwen menm m ap tande l. Mwen menm tou, si m di l pa fè tèl bagay, m wè k p ap bon pou li, alò m pa ka di l pa fè, e pa tout bagay m ap di l pa fè non. Paske gen de bagay li avantaje, m pa ka di l pa fè l. E mwen menm tou, m ap avè l pou l fè l. Men si m wè yon bagay k ap gen yon pwen negatif ladan l, and pou l pa fè, m p ap kite l fè l. M p ap kite l fè l. Donk, ann serye. Gade. Gade Widiana. Èske nou wè Kelly ka gen pwoblèm 500 dola ameriken? Èske nou wè Widiana ka gen pwoblèm 500 dola ameriken? Donk, m twouve sa trè biza, kòmsi pou moun monte rezo sosyo, kòmsi bagay timoun piti. M sonje lontan, lè yon timoun al manje kay yon lòt, lè l nan kont avè l, a visye, si yo te vin manje lakay la, visye yo te vin.